Bonjour oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo m jodi an, m pral pale sou konbyen mwa yon bebe kapab rale, e ki lè w kapab enkyete lè bebe a poko rale, e ki teknik ki kapab fè ke bebe an rale pi rapid. Jeneralman, timoun yo rale apati de 7 mwa. Apati de 7 a 10 mwa, nan peryòd sa a, timoun yo toujou ap rale. Konsa tou, gen timoun ki fè l pi bonè, apati de 5 mwa, gen timoun tou ki fè l ta tou. Pa bliye, chak timoun franchi etap yo yon fason diferan. Kòm paran, ou pa dwe twò enkyete, fatige lespri w dèfwa, si w wè timoun nan fè yon travay a 9 mwa. Pandansetan, vwazen ki kote w lan, bebe l la fè l apati de 6, 7 mwa. Pa bliye ke chak timoun gen yon, e gen nivo, chak timoun gen fason ke yo franchi etap yo. Pandan ke bebe yo ap rale, ou menm paran, ou sipoze plis atansyone anvè bebe a. Paske timoun nan, nenpòt sa l jwenn l ap met nan bouch li, e sitou espas ke bebe a ye an sipoze trè pwòp. Timoun nan nan faz sa, li ka pran mikwòb a nenpòt moman. Youn nan teknik k ap pèmèt ke timoun nan rale pi vit, se mete yon jwèt ke l renmen devan l. Chak tan l anvi rive sou jwèt lan, avanse jwèt la sou ou, pou l fè plis pa toujou, plis pa, k ap fasilite ke bebe an rale pi byen, fè travay yo pi byen toujou. Pandan ke timoun nan ap rale nan espas ke nou mete l lan, toujou asire ke pa gen anyen ke timoun nan kapab pran ki kapab deranje l. Pa bliye timoun renmen manyen tout bagay. E lè yo fin manyen l konsa, se nan bouch yo yo mete l ankò. Donk toujou asire ke kote nou mete yo an, pa gen bagay ki entèdi ozanfan, ki kapab mennen nan gwo pwoblèm, ka fè w kouri al lopital ak timoun nan. Toujou asire ke espas lan, se jwèt ki gen ladan l sèlman, e toujou kite espas lan trè pwòp. Kilè ou kapab enkyete lè bebe an pa janm rale? Pa bliye ke gen timoun ki pa rale, ki pa pran tan pou rale, men ki jis fè premye pa a san ke yo pa pase etap rale an. Timoun sa yo le pli souvan, yo toujou itilize mèb yo, ki se pwent tab lan, pou eseye fè premye pa, kenbe l, oubyen yo jwenn sofa yo rale yon ti pwent ladan l, yo jwenn yon bagay kèlkonk yo rale pou eseye fè premye pa a. Timoun sa yo pa rale. Si rive sou 12 mwa, ou wè timoun nan pa janm fè premye pa, e anplis li pa t rale, la ou kapab enkyete de bebe sa. Ou kapab enkyete w, e ou sipoze al wè pedyat avèk timoun sa. Èske nou la? Bebe yo rale diferan fason. Gen timoun ki rale sou vant, gen ki rale sou jenou, gen ki rale yon bò. Donk nou pa bezwen twò enkyete de fason ke bebe an rale. Chak timoun rale yon fason diferan. Il suffit ke li rale pou l kapab fè premye pa a. M konnen se yon moman ke nou renmen anpil, lè timoun nou ap rale, nou toujou di, ey bebe prèske kanpe. Ah, m konnen nou renmen sa anpil. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. Pa bliye like, pataje, kòmante e sitou abòne avèk chèn YouTube lan si w poko fè l. Yon sèl fason w kapab ankouraje m se lè w pataje videyo yo. Pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi. Fè l konnen ti koze sou sante gwosès. Bye bye, a la pwochèn pou yon lòt videyo.